Thank you. Nou pral jere, fè ti pale, fè ti beze, fè ti kole, fè ti touche, fè ti kwoke, fè ti gade, fè ti. Se vre kè n separe, men n ka toujou pataje. Oh, pare pou n fè sa w vle, ban m kò w tout an antye. Di m tout kijan ou vle l, pa ou jan w dezire l. Pa bezwen strese, si w bezwen relakse. Ou marye m fiyanse, w ap gade m ap gade w. Konnen w sou sa, e mwen sou sa tou. Nou pap nan ti je t'aime, nou pap nan pil pwoblèm, nou pap nan ti powèm. Nou pral jere, fè ti pale, fè ti beze, fè ti kole, fè ti touche, fè ti kwoke, fè ti gade, fè ti. Si sa se yon peche, nou deja kondane. Ou gen mesye marye, mwen gen mennaj serye. Poutan sa pa anpeche nan kè n tout koze sere. Lè n kwaze n pa pale, an sekrè n ap rete kole. Nou pral jere, fè ti pale, fè ti beze, fè ti kole, fè ti touche, fè ti kwoke, fè ti gade. Li di m. Sa ba du gwi, sa ba, sa ba, sa ba du gwi. Timoun sa malfektè wi. Mizik sa e malfektè k pou ekri l. Moun tèt dwat pap ekri l non. Les enfants, men pè Jojo, men pè a. Share live la, like li, envite malfektè parèy nou. Men gon bagay m wè nou pa fè la, paske si m vin la m ap edike nou, m ap ba nou enfòmasyon ke nou pa genyen. Paske pi gwo pwoblèm mwen genyen, m pa vle nou kwè sa nou vle kwè. M pa vle nou kwè sa nou wè moun di nou. Pè Jojo li menm li pap pale sa l pa konnen. Menm lè m ap ba nou ti blag, m ap frape verite a nan figi nou. Ou konprann? Depi semèn nan la a, m wè gon bri sou nèt la, gon pale anpil. Nou gon pale anpil, premye kote m te wè l, m te wè l sou yon malfektè parèy mwen, yon do touni parèy mwen, yon aryennafè parèy mwen, ki n'a rien à faire, ki rele Laplanta. Li mete lè malerèz ap achte rad pou ou, men kòman yo trete w, se swit a yon videyo m ap gade, kote ke m wè gen 2 moun, yon sè yo rele Guerline Cajuste, moun Pòtoprens, yon mesye yo rele Roland, wi. Mezanmi nou pa ka bay tèt nou e pèmisyon sa pou nou pale de nenpòt moun, de moun ke nou pa konnen nenpòt jan. Y a que les stupides et les imbéciles ki konsa. Ou pa pale de moun ou pa konnen, ou pa pale de moun ou pa al enfòme nenpòt kijan. M pral pale nou de 2 moun sa yo, m pral pale nou de kisa k pase a. Piske li sou Facebook, e m pap mansyone moun ke m pat wè atravè Facebook. M ap konplimante Tripotay Lakay avèk Wap Konn Jòj ki lage videyo a, ki di ke elèv yo goumen nan klas. Ok, that's fine. Li pa bay opinyon l, bon lese pèp la bay opinyon l, paske m ap gade jan n ap bay yon seri de opinyon bosal, yon seri de opinyon, ou konprann, bon, son ki ben nan galon nou ye, son ki pye riyèl nou ye, nou bay opinyon pye riyèl, li senp. Les animaux de même plumage sa twoup. Ou konprann? Dam sa yo rele sè Guerline Cajuste lan, se moun Pòtoprens, m kwè paran l te gen yon restoran bò Sentàn. Se moun depi yo piti yo gen dekwa a viv. Se moun ki pa, at least like, bagay yo pa t menm jan avè mwen menm. Kòmsi mwen menm ki te gen, ki te lakay mwen pou m dòmi san ba mizè. Nou se yon lo timoun ki te anndan yon kay, manman m pou kò l kòm sèl fanm. Wi, dans les pays sous-développés, les pères sont des visiteurs occasionnels. Papa m antre nan kay la lè l vle, lè l sonje, lè l vin fè kont chacha l. Tout gason ayisyen konsa. Guerline li menm, li gen plis de 19 an depi l ap deal avèk, depi Li se konkibin, li se makrèl, li se menm kabrit Tomazo, menm plim, menm plimay. Pase pran m, m a pase chèche w. L ap deal avèk mesye Roland. Roland se yon mesye ki fòme, se yon mesye ki edike, k ap fè bèl djòb bò isit. Se yon mesye nou pa ka pran tan nou pou nou pale de li nenpòt jan, paske se yon mesye a titre. Wi, gen bèl Ayisyen la, gen Ayisyen k fè gwo efò. Se yon mesye m kwè paran l, fanmi l, swa li gen gwo fanmi, swa papa l oubyen tonton l, I don't know. Moun sa yo, moun sa yo t ap travay pakè de Port-au-Prince. Se yon ekip avoka, moun edike. De moun ki kite peyi a pou safety, like, yo pa santi yo safe nan peyi a, yo kite peyi a. Yo vin la, yo vin etidye. Menm travay moun sa yo ap fè. Wi, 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 wi. 260 zenyèz. Wi, malfektè, wi, wi, zen yo rele. Mwen, m gen 302 zenyèz. Ou konprann? 302 mwen ke ryen k p ap fè anyen la. M pral wè si apre live sa nou p ap pase a la grande caisse. Depi n pa pase a la grande caisse, ou gen 2 semèn san zen, san bagay. Mesye sa k rele Roland, se yon Ayisyen k fè efò anpil. Menm sou abiman l. Se sa k fè m pa vle nou pale de moun nou pa konnen nenpòt ki, e nenpòt jan. Non, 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 non. Pa pèmèt tèt ou bay tèt ou pèmisyon sa, kòmsi w pale de nenpòt moun. Oke, ou gen dwa pale de bouda chire, de benyen nan galon parèy ou, de pye riyèl parèy ou nenpòt jan. Men gen de moun a tit ki te fè dè etid, gen de moun ke sosyete a rekonèt. Ou konprann? Menm lè nou ta konprann ke se yon bagay derezonab li ye, se jan de moun sa yo ki pou fè yo. Paske moun ki gen kòb lan men yo se moun ki fè dezòd, se pa moun ki strese, se pa moun ki menm jan avè m k ap plen pou 20 dola gaz. Mwen jwèt konsa gade egwi gaz mwen, gade l afebli. Se pa jou deyò w vle ret tou menm. Wi. Mesye Roland sa a se yon mesye si m ta pran, m gen yon foto m pral poste de li. Wi. Se yon mesye se pa Versailles li mete. Se Tom Ford. Wi. Menm machin l ap drive mesye sa son Mercedes. On Mercedes kla l genyen si m pa twonpe m. Wi. Wi, moun atit. E pa yo yo kana, e pa ede m peze. Ou konprann? Mercedes a sant kle a l pran sèlman l start. Ou konprann? Skwen elèv kay mè. Lè elèv kay mè ap pipi. Se konsa l mache. Mesye a son mesye ki fè anpil efò, fò nou respekte sa. Paske mwen menm avè w an kalite de Ayisyen, an kalite de bouda chire, nou pa janm prè pou n apresye efò yon moun. Si gen yon bagay derezonab ki pase, pou nou pran l, nou redui l a la senplisite a yon ti kal bagay, non l pa konsa. Enben mesye sa l ap deal avèk, mesye sa l ap deal avèk sè Cajuste, Guerline Cajuste, kèk jou, plis de 19 an. E menm madan marye mesye a konnen ke li nan pou pale, li nan entèraksyon, li nan de va e vyen konsekitif avèk Guerline. Piske Guerline se fanm sòti li. Li gen madan marye li, li gen Guerline kankou yon ti bweng yo, ti bagay li pou l sòti. Men moun yo ap di l lontan. Kisa ki pase? Piske se de, se, yo son kit moun ki fòme, sa fè m bay Roland respè anpil. M gen enpresyon, m kwè ke madan Roland te fin akouche and then, Guerline voye kado and everything pou timoun. Ah, pa m se moun ki fòme, paske lè linj sal se lave an famiy. Se sa m toujou ap di nou mwen menm. Ou konprann? Ou konprann? Men Roland gen plis de 19 an la, l ap brase sè Guerline. Wi, l ap lave l. L ap ba l wireless, l ap grese l san pomad. Sè Guerline renmen ti lèzonyon l tou. Y ap update, y ap viv ansanm. Paske gason ayisyen se konsa l ye. L marye la, l gen madanm marye, li gen 2 ti bòbòt bweng yo. Men Roland, yon epòk se sèl Guerline li te gen. Ou konprann sa k pase nan bal Klass la la? Se yon senp ti jalouzi, se yon mezantant, se yon malantandi. E sa k pase, gon ti pitit, m p ap site non l, men tout moun ki konnen l konnen l. Ti pitit sa se yon ti pitit ki pa vire a moun ke laprès pa pale de yo. Se yon ti pitit m ap gad foto l mwen menm, m ap gade foto l, ou konprann, li bay moun anvi de faire quelque chose de très déraisonnable. Se yon timoun, li pa wouj, yon ti bagay, yon ti chokola a lèt wi, men ti koulè konsa ti pitit la gen. Ou konprann? Ou konn wè lè chokola ap imilye lèt, lè kafe ap imilye lèt. Enben se ti pitit sa ke se konsa l ye, tout gason ayisyen konsa. Gason ayisyen si l la avè w l ap foubi w kèk jou, fò l chanje po ban. Wi, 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 e konsa nou ye, nou frekan. Wi, fò l chanje po ban, fò l chanje po ban. E sè Guerline w ap pran kou lontan. Bay yon lòt moun fon kou tou. Vann bagay la, bagay la pa legliz. On nèg gason siperyè li ye, nèg gason update li ye, son brand new. Men m ap gade mesye sa nan yon seri de kostim papa. Ou konprann kostim mesye a chè. Ou wè kostim nan yo t ap rale sou li nan bal la. Hum. M ap gen tan pou m ba nou enfòmasyon de kostim nan. Son kostim si m plane l, l ap bay ti pitit mwen 3 zan lekòl. Plis ti kòb fè bwat monte desann, plis taksi. Mesye a mete bagay chè l mete. Li gen yon seri de ti soulye, ti klòch nan pye l. Bagay kokayin nèt. Bagay sou, ou konprann, 400, 300. Bay moun. Bon mwen menm kòm bouda chire map antre nan menn warehouse map achte kostim 800 dola. Hein? Mesye a gen kostim sou li. Son mesye, lè lap abiye si gon sòti, li di Guerline konsa, tande non mon ma soeur, kijan n prale? Yo pral Hawaii, yo pral Dubai, yo pral whatever kote, yo pral o Brezil. Timoun yo gon jan yo abiye. Sa son partner in crime. Voilà le mot. Partner in crime nan son moun ou fè, ou fè, ou fè tout bagay avè l. Ou konprann ou fè nenpòt kwa avè l, on partner in crime. Moun nan renmen epi Guerline gon sèl jalouzi k monte li, ta sanble ke mesye Roland ta nan ti pourparler, ta nan ti kominikasyon avèk ti pitit M Dabdou la. M pa mention non l lan. Ou konprann, yon bèl ti pitit. Zye timoun nan sèl, timoun nan gen yon zye rizèz. Ou wè timoun nan w ap gade l vant lan, li pi jèn ke sè, sa pete lobo a se ke li pi jèn ke sè, ke sè Kajis, sè Guerline. Wi, m ap gad ti pitit la, m ap beni zye m nan foto. Se yon timoun li kanpe, l ap fè foto a, menm ou menm ki fotograf la, w ap pran foto a, w ap gade de bagay k ap transfòme w. Ou konprann? Timoun nan, wi, timoun nan, bèl ti zye, zye rizèz. Paske, gon bagay ou pa konnen, gen de moun la ki gen bon kòb lan men yo, ou konn kòman? Sitou moun ki pa gen anpil timoun yo. Moun ki edike a e konsa l fè, l fè yon grenn timoun pou laprès, pou 9 depatman, pou leta ka konnen l te konn fè timoun epi l fini. Men gen de fanm la ki pa gon tòti pou yo ba l leti, ki pa gon timoun nan kòd. Si lè ou wè yo pran, lè ou wè yo pran gen lajan, yo gen lajan la, wi. Wi. Ti pitit sa ta sanble mesye Roland ta nan pale anpil avè l. Ta nan, ta bezwen fè yon wach manman, ta bezwen grese poumon l, ta bezwen foubi l. E, ba, epi nan bal la genlè gen kèk koudèy ki fèt, bri, diskisyon, epi sè Guerline vin rive nan yon limit li pa ka jere emosyon l paske frè Roland bay Guerline yon repons, epi se la lòbèy pete. Ou konprann, Guerline pèdi dwa de nès li, l pran frè Roland nan kòlèt lan, men m pe m balo w, de kèl dwa w ap pran sa avè m? Ou se moun ki kontribye a met mileage nan ti po devan m? M gen 50 an la, hein? 50 an la w ap brase m pou fanmi m. Ou ban m tou lè back shot, lè lion shot, lè jump shot, lè chat chat. E nenn pou kanpe konsa avè m. Ou konprann? Li imilye mesye Roland, piske l di depi 2015 mesye Roland ap bay ratman. Li gen 2 zan la l ap achte figi mesye a, l ap sipliye mesye a, e l pa vle pèdi mesye a, paske gon limit ou rive a yon kretyen, menm lè se yon wach manman w ap pran, gon limit ou rive, gen de depans ki fèt, gen de bagay nou gen an komen, ou pa ka leve yon bon maten konsa pou lage, pou jete w, non. E nòmal si w pa gen ankenn anyen an komen a yon parazit, a yon moun w ap foubi la, bon m pa gen anyen an komen avè w, o o, m pa gen de papye k siyen sou non m e sou non w, ou konprann? Ak gen, m fin fè wach manman m, m anvi kouri m jete m. Men otomatikman gen de papye a siyen, gen de bagay entèn. Ou konprann, timoun yo oblije chèche on pou pale, se konsa n ap gade nou wè dinè a fèt, and then nou wè Roland vini, byen abiye. Ou konprann, se ti mesye sa yo m t ap eksplike nou an. On seri de ti mesye k pa janm met pantalon k bon pou yo. Ka konn jwenn Roland ap flannen, ti soulye l, men ti bèk soulye l. Ou konprann? Pantalon sou li la jis kou lajistis. Chemiz li ki kenbe l sou konn chemiz leyèt. Men aje ti chemiz sa yo wi, m tèlman gen gwo kò. Yon ti chemiz yo kenbe mesye Roland sou konn chemiz leyèt. Ou konprann li byen seksi nan afè l, epi goumèt li bijou l. Bijou mesye sa se bagay kokayin. Ou konprann men son nèg tou k ap travay. Paske nan Boston gon bagay ki rele MBTA, bagay ranje wout pou tren, bagay se nan bagay sa yo m kwè mesye sa ap travay. M pa bezwen di w lè se ajan de djòb sa yo ap fè leta. Ou gentan nan tèt, ou gentan nan tèt 38, 40 dola lè. Ou konprann si w fè ovètay, menm ovètay mwen e kokayin. Ou konprann? Wi, Roland, Roland son bon bagay li ye. E Roland son nèg ki renmen vwayaje tou. Se pa moun k ap, paske li pa fè anyen nan travay la. Gade sipèvize yon pyès manke lòdè l li mete l. Paske sa se moun ki edike. Se pa bouda chire k vin la k al nan nursing home nan k pran papye la, k ap ranmase kaka nan mouda ti granmoun k ap fè bri sou nèt la. Non. Non, non, non. Son nèg ki edike, k fòme, ki pale de bout anglè l pale a, li bwase peyi a. Wi, paske rèv li la, l di w li menm, son Rolls Royce li bezwen achte. Kraze mesye. Wi, misye bwase peyi a. Kounye a maten an la, n ap gade videyo Sè Guerline ki prezante eskiz li, k apologize. Wi, Gelin pè de Apollo Jazz paske ou fin fè bagay la depi l tonbe nan laplanta, l tonbe nan bagay moun wè li. E lemond bò isit, mwen menm ou konn sa m sigjere, se ke antouraj timoun yo pyeje yo tou, paske Ayisyen se modèl moun yo k renmen wè lòbèy. Ou wè lè w gen zanmi w ap vire avè yo ki di se zanmi w yo ye, gen de lòbèy ki pral rive sipoze stope l pou laprès pa wè anba nou. Ou konprann se menm bagay sa ki te rive Shabba tou. Shabba a été trahi par ses frères. Nou konn Shabba pa konn pale fransè n lage mikwo nan men n. Se pou nèg ki ta Shabba yo di e laprès se bay kaka la non pale kreyòl. Si w pa ka pale kreyòl pa entèvyou. Paske se mwen k atis la. Konprann wi. Nou renmen nou renmen fè nan vyann, nou renmen wè lòbèy menm. Ou konprann epi ou wè mesye a la tout moun ap filme. Madanm nan fon eskiz entènasyonal, tonbe kriye la. Raymond m pap ka, m pap ka, wi se vre. M gen 50 an la m pap kite w, moun te mèt ap banm yon bag an dyaman la pou m kite w m pap kapab. Pase apre 19 an w ap foubi m pou fanmi m, w ap fè seri de gwo tou anba rad wi wi Raymond foubi moun. Daprè lèzenfòmasyon yo di m ke Raymond e malere l malere, Jezi ba l dekwa viv. Yon nèg ki pot bwa wi. Yo di m chak venn sou kòk Raymond se yon lòt kòk. Oh! Humm humm. Yo di m sè Guerline twò ti an soud paske gon volim twon kretyen fè nan mouda w pa ka tande byen non. Jan yo fè tankou ansyen telefòn teleko yo. Piipp! Lè pou yo rele w se 4 fwa pou yo rele w wi. Guerline! Guerline! Lanmèd bon se sa pa tande Guerline! Wi paske yo fè tou nan kò wi wi. Gon volim twou anba a ou pa ka tande byen. Afè tande byen kay moun wa jwenn li. Wi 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 humm afè fòn pridan fòn tou rele moun ayiti yo pote poban pou nou ou konprann wi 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 fò zanmi w ka di yon mo pou ou paske paka gen goumen paka gen goumen epi zanmi kanpe la ap gad lòbèy non ou pa ou pa ou pa gen zanmi ou konprann Guerline prezante ekskiz li lè Guerline prezante ekskiz li ekskiz entènasyonal tout pèp la wè l pou moun kap viv ayiti yo kap di konsa o o tèl bagay moun lèd gason pa konn lèd sitou si lap travay. Gason pa konn lèd sitou si lap make money. Eh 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 eh. Se edikasyon nou k pa fèt ki fè nou vle konprann li konsa. Gason pa janm lèd. Nèg la ap fè kòb li lèd. Hein? Nou pa nou pa al pran enfòmasyon sak sak Mercedes la a. Kawotchou machin nan sèlman sou plane l lap achte tè Ayiti wi. Sa li pa fòt mwen bon mwen avèw nou pa gen konsepsyon de machin podyab. Mercedes class on planèt ki sou latè wi. Ou chita sou machin nan syèj a Pran konfò deyò wi. Ooh mwen avèw nou pa pase maladi machin nèf podyab. E pa fòt nou bon. Fò nou gon move konsepsyon de machin. Wi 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 oh. Mwen avèw lè n Ayiti. Lè nap travay pa rès bouda moun nou konn achte. Depi yo start li l friz la li bon. Machin tou nèf li bon. Woo gade yon sèl kout kle gade gade. Kap zididi hoo men men sa m tap diw la. Menm lè machin nan gen 10000 mach non. Blan lèl di w machin machin nèf se bagay zero mileage. Li ka gon 20 ou konprann. E pa 20 mileage non. M pa konn 20 kisa depi 2 ti zero dèyè yo. Ou konprann. Paske yo eseye l pou yo wè si transmisyon ap ap travay wi. Gen de machin sa kite mortgage dèyè. Ou konprann. Misye ap byen pase. E trè byento m gen pou m voye foto mesye sa ba nou lè l abiye. S on mado, s on nèg ki kiltive. S on nèg, li met chemiz an w ap gad lestomak li flat. Se pa gwo vant li pa genyen non. E pa 6 boul pak li genyen non. Li manje diri, li manje griyo. But rad yo gen fòm sou li. Sè Guerline di mon frè w p ap ka kite m la non apre 50 an la m ap difisil pou m jwenn yon nèg wi. Nan America gon laj, m toujou di l sou live mwen yo, ou pa kite gason kite w. Ou konprann? Paske gen de jan yon nèg fin gate w, yon nèg te mèt jèn jan pase sa la, ou pa ka pran l. Li pa ka pran w nan men fanm sa. Non, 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 non. Gon jan yon nèg fin gate w, yon lòt nèg mèt jèn jan pase Jezi de Nazarèt, li pa fouti pran w nan men nèg sa. Paske gon kariz, gon gatri, gon kominikasyon. Ou wè nèg a gen madanm, li fè madanm ni fè lapè a sè Guerline pou yo ka dil. Sa vle di son nèg eklere monchè. Sa son wa David 2, nou pa ka goumen. Le bois est là, il est passé par là, il est toujours là. Konprann nou pa goumen pou bwa. Moun eklere pa goumen pou bwa. Nan tann nou m pran orè pa m nan. Wi, de lundi à mercredi pou sè Guerline. Konprann jedi, vandredi, samdi pou madan marye. Wi, se konsa moun eklere, ou konprann? Wi, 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 wi. Nou menm se sa m ap di nou menm lè m fè live mwen m edike nou, m ilimine lespri nou, paske se pa jan nou li l ta dwe ye a. On gason konsekan p ap janm gon lòt fanm, p ap janm gon grenn fanm. Dayè m di nou kòman nèg yo konsevwa nou lè yo marye avè nou. Madan marye w se yon manje w manje chak jou. E pa gen nèg la k renmen manje menm manje a chak jou. Gen de lè fò w varye l pou w pran yon ti bannann. De lè fò w varye l ou pran yon lòt bagay ou pa konn manje. De lè w varye l ou pran yon ti salad. E ti pitit sa m ap gade a vre, gen li gen rezon fout frè Roland kèk sabò a wi. Oh! Zanmi w. Ti pitit sa m di w li pa janm vire a moun ki pa gen tit. Sa se pa moun ki konn gen pwoblèm 20 dola gaz ni 100 dola gaz non. Se moun ki di w tande non, pa gen 10 000 dola entèl. Ou mèt fowad li mwen, m a ba w l mèkredi, ou pa konn kòman l fè kòb la. Moun ki fòme, moun ki bèl, ki edike, ou konprann se konsa yo ye. E pa timoun tou, w ap gade lagrès kouvri bòbòt li non. M ap gade ti pitit la nan foto, m p ap ba w manti. Dayè nan kilòt li, m ap bouyi sa m fè yon te avè l. M konprann m beni gòj mwen. M konprann afè gòj fè mal la, m p ap janm gen l, se ka moun pa wè l. Bèl timoun, bèl ti blak po swa, bèl ayisyèn. Ou konprann? Lè sè Gèlin ap gade l, wè l pa sanble bòn kay ti pitit la podyab. Lòbèy pete. Ou konprann? Epi l eksprime l jodi a, l prezante ekskiz li bay mesye a. Bagay moun kiltive fè, wi, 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 wi. Epi, ou konprann? Lè p ap ka kite lòt vre, paske yo gen twòp bagay an komen. Y ap degaje, y ap degaje, y ap jwenn yon antant, wi. M ta swete yo pase a la grande caisse ki p ap deranje mwen. Sa vle di se konsa bagay la ye, timoun. Gen de bagay lè nou Ayiti, li pa gen menm konotasyon a lè nou Etazini. Mwen toujou di l, gen de bagay ki Ayiti, jan li Ayiti a, l pa ka Etazini. Se sa k fè Ayiti nou dwòl anpil nan tanperaman nou. Ayiti nou trè dwòl. Ou wè lè m vin la, si m pa retire kostim ayisyen m nan sou mwen, m te ka pa janm travay, m te ka pa janm fwote pami moun wi. La Ayiti ba w lòt fòmasyon. Ayisyen se modèl moun depi l pa renmen w li di nenpòt bagay de w. San l pa p ba w kredi a. Ou mèt pi edike pase l, li di w se yon nèg sòt. Li vle fè e n ap di l. Pi gwo pwoblèm nan n ap di, n ap di l avèk yon piblik ki stipid. Paske pèp mwen an yo pa edike. Gen sa k al lekòl ki li, ki ekri, men yo stil pa edike. Yo lese kwè sa yo vle tande. Wi, wi. Sa vle di mesye a pa pale de li konsa. Gen yon seri de foto m ap gade nan mesye a la k ap sot. Epi tout sòti l. Tout ti bagay sware de gala. E ti bagay sou bato. Sa Guerline te fè l. Li pa fè l a madan marye l. Pou yon rezon ou pou yon lòt. Bon. M konprann mesye a. E m se yon gason tou. M pa ka kilpabilize l twòp. E mwen m ta tankou l. Mwen m ta kankou mesye sa. Mwen m ap fè 15 dola lè. Ou wè jan m sou moun. Gad jan m frekan. Men, m gon yoyo kana, m gon ede m peze, men gade, tande, tande, pa vin ban m pwèt fè mal la, non. Konprann, sou moun, wi. Da gon volim kòb la, 38 awè, fodi dalò awè, koulè m sa a, nèg lonmen nonm ou, dam chòt cheri, m pa ka nwa. Kon modèl lè w ap fè la, en? Epi mesye a pa fè gwo travay nan travay la non, li sipèvize epi kòb li vin jwenn li, full time job. Si l ret inèdtan anplis, men kraze m bat nèg, e la kòb la fèt la. De moun ki edike. Se pa benyen nan galon parèy nou. Non, non. Gen de moun ki kite Ayiti ki sot tou bon, ki vin la ki etidye epi ki bwase peyi a. Ou konprann? Epi se konsa, ou konprann timoun yo la vin fè a. E prezante ekskiz li epi timoun yo ap pale toujou wi. Men yap bon, yap bon, yap rebyen ankò. Gen pou wè foto yo dans les jours à venir à deux. Ou konprann? E sè Guerline tou fò m konprann sa. Pou jan mesye a gate w la, pa gen moun ki ka pran plas mesye a. Mesye sa se sèl mouri pou l mouri. Pou kite l an repo. Ou konprann? Menm lè mesye a ta gen 20 fanm, ou pap kite l vre. Paske w gate, mesye a gate w. M pa konn kòman l gate w non. Pa menm si se nan wawa, si se nan klèsin pa taba, si se nan lage l nenpòt jan, wi, paske yon nèg ki gen 19 an l ap foubo w. 19 an pa 19 jou, ou pran tout move kou yo, wi. Kout pran anba kè, ou konprann, fè tout chacha yo nèt. Bon. Se konsa l ye, lè w gon vye kretyen ki konprann ou, lè w gon vye kretyen ki edike, ki sou menm longè dond avè w, e konsa. Il faut être à deux pour faire n'importe quoi. Konprann, moun pa pale de sèks moun. Se nòmal, m gen 19 an avè w, tout chacha yo dwe fèt. Dayè gason ayisyen, gen de chacha depi w pa fè avè l ou p ap kenbe l. Wi, wi, wi. E gon volim kòb ou genyen tou, fò w fè ti twisonm ou wi. Pi souvan, ou rale chans met sou w gad de kretyen k ap fwote bouda, bouda. Ou bouda, bouda, pi, pi, bouda, bouda. Wi. Men bon, pou di pa Mercedes sa, look, look. Pou di pa Mercedes sa m ap pale ak la. M pa konn si se li. Ou konprann? Kraze beze. Machin nan bèl, yeah. Wi, gen de kòb ou gen nan men w, ou pa ka sèvi avè l, ou pa mete yon threesome ladan l. Fò w mete yon palmarès nan kòb la. Oh! M ta gon 20 000 dola ameriken ki tonbe nan men m la san bidjè. San bidjè. Ou konprann? M pa rele de timoun la, Jezi fè le dimanch. Bagay m konn wè nan Hollywood. Bagay m konn ap gade nan fim woman. Nan liv woman. Bagay m konn ap gade nan feyton. Retire rad sou nou timoun fè lòbèy pou mwen men. Yo pa lè sa pap koute m 1000 dola. Timoun fè lòbèy pou mwen, fè lòbèy, fè makak, konprann? Pou timoun ap pase lang yo patou e de patou. Fè ti bizou nan figi m, nan prezans mwen. Menm jan a wa David. Wi, o, m te gen 300 fanm. E tout fanm wa David yo ki te sensè. E vre, jodi a madivin egziste. Li te la lontan wi, 300 bòbòt, yon ti grenn koulout. Kote w ka satisfè tout pèp sa a? Non men mwen m la mwen menm yo prèt pou devore mwen. Se kòb ou gen fò w fon chacha avè l, fò w fon bagay derezonab ladann pou kòb la ka beni. Oh! Ou kwè m cho nan menm mezanmi m pa pran 4 ti bagay. Wi m pran 4 ti bagay jòn, ti bagay wi, ti bagay m konn ap gade se nan men depite m konn ap gade yo nan peyi m. Oh mwen wi wi mwen fanm jòn nan e maladi m, e maladi m wi gen de moun la. Jou w wè m malad grav m pral mouri bouyi 3 m pase pase ou konprann mwa mwa gen de ti bagay a vwa gen de ti bagay a bere ou konprann epi lapè timoun edike tèt nou bagay yo pa gen anyen ladan nou pa bezwen fon kip tole gen de moun k ayiti k pa konn ki feeling ki gen la bò isit la pa bay enpresyon pa bay pa bay opinyon nou paske n ap parèt lèd. Gon verite, gon filozofi Etazini, se sèl lè w Etazini w ap viv li. Sa fè mwen avè w lè nou anba a matant nou bò isit nou sòti pou n bat yo. Moun Ayisyen tan yo mande an gran. Bagay yo pa ka efòde yo mande w. Tande non tonton m ap bezwen Galaxy S20 an wi. Oh ok. Ki Galaxy ou gen an menm? M pa gen S20 an non S1 an m gen wi. Oh enben bagay yo pa bon pou ou. Non bagay yo pa jan w konprann nan mon frè. Oh epi Jewòm di m bagay yo izi bò isit wi. Ou konprann? Pa lese tèt nou kwè sa nou vle kwè. Edike tèt nou. Mwen menm mwen la, si nou pa konnen yon bagay pou m fè limyè pou nou. Men sèl bagay fè kè m kontan. Fè kè m kontan, fè kè m kontan. Ou konprann? Monte skò a, met souri sou lèv mwen. Nou wè m ap fè videyo a la m pa ri. Hein, nou wè m pa, m anvi ri wi, m renmen ri. M gon bèl souri. Hein, m ap ri trèt, m ap ri trèt. Bagay yo pa bon. Jodi a Messenger pa gen lavi ladann. Nou konprann? Jodi a m fè 2 live mezanmi, se pou Datou leve atè a wi. M ap elimine lespri nou. Al al met yon ti afeksyon mwen. Ban m yon ti lanmou. Yon ti lanmou. Bagay yo pa bon. M ale wi, m ale. M pa kenbe nou. Frè Roland Jezi wè w tande. Sè Guerline Cajuste, Letènèl wè w. Jijman pa w triye manman. 19 an. M ap pran tou lè back chat, lè lion chat, lè jump chat. Wi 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 E lòt ti pitit la m pa mention nan m gen pou m montre nou foto l m pral byen avè l wi Konprann Ap gad ti pitit la l apetisan Li sanble moun Li sanble moun wi hein Yon bèl ti bagay chokola mesye Konprann Kraze m Jezi nou ta Pou sa Etazini pat gen leta Jezi oo Gen pou nou pa ta nan pale avè l non e sèm vin pale A rive sou mwen non pa fè sa rive sou mwen pa fè jès. Ou konprann fò sa m bezwen. Ay nou menm ayisyen nou trè kaki, ou konprann. Gen de fanm ou pa, gen de fanm ki pa kozab, ou pa ka koze avè l, ou konprann. Gen de fanm al di l tout sa w pral di l yo, li p ap tante l paske li tande yo chak jou, se repetisyon. Ou konprann. Gen de fanm se fèt li lè w achte yon machin fè l kado. Eskize m wi, m pa t vle deranje w, m te vle, ou konprann. Yon ti machin sa m achte l, ou konprann, m achte l, m ap fè w kado l, ou mèt pran. Tanpri. Fè m onè pran l, fè m onè wi. Gen de moun ki bèl k anfòm, gen de bagay w ap ba li, se achte figi l, fè l onè. Wi sè m, tande non. Se anivèsè w m achte ti bijou sa yo pou ou, mèt fè m onè pran yo wi, wi. M konnen w pa gen pwoblèm bijou, mèt pran yo a voye Ayiti. Fè m onè. M fè oh, gen de moun mezanmi sa bay la jwa de viv. Yon nèg lèd men, bon kilè n ap amelyore la ras menm? A di, Nou pa fè, nap fè vi nou nap ret nan lwil maskreti a nou pap amelyore la ras. Humm gen de moun, gen de moun, han, gen de moun toute bol yo nan menl. Hein? Ou konprann? Liberab, admirab, li YLSab, li koupab, humm, li chifonab. Toute bol yo nan menl wi. Wi, amelyore la ras. Ou konprann? Amelyore la ras. Mwen m jire. Ta renmen viv tankou moun e pou Letènèl fè m sa e pi gran ve m. Jezi fè ti rès jou m ret sou latè. Fè m viv tankou moun. Fè m viv tankou paske gen de bagay m konn wè e gran nèg k ap fè l nan peyi m. M ale wi lèzanfan. Bann zenyèz gade. 500 zenyèz. Kraze m oo. Men ban m di nou yon bagay. Kot fanmi nou? Kote fanmi nou? Kot manman nou? Bon si nou pa gen paran? Ale tande. Si nou wè frè Roland di l pase a la grande caisse tande.